fè menm bagay sa. Alo, manman chen. Jodi a se sou mwen w tonbe. Sispann kite, sispann anmègde mouda mari m. Cheri, san m pou kache, jodi a se yon bèl okazyon pou nou wi. Se sa k rele love in the street la wi. E amour sa a? Lòt semèn nan m gen pou m mennen w al vizite simetyè. Ok. M gen pou m al mennen w al vizite. Falèz. Wi, kòmsi kote k gon pant. An ka ou si ou ta twonpe m pou wè sa k ap tann ou cheri. Egzakteman. Mwen m ka chavire w anvan rive. Non, sa pa bezwen rive la. Kòmsi n ap pran ti van nou la a, sa rele love in the street. Ok. Lanmou nan lari a. Antouka pitit m vin pase wè w jodi a. Ou kòman w ye menm madanm? Nou anfòm, nou anfòm, e ou menm? Nou pa wè w kèk tan non. M la wi, gèlè e ou menm ki pou kò w nan kay la. Ben wi pitit, ou konnen, ah. An pasan, kot pitit gason m nan? Ah mesye sa, pitit, pandan w di sa ban m rele l non. W ap fè menm bagay sa. Alo, manman chen. Mè wi. Enhen, jodi a se sou mwen w tonbe. Nou menm fanm Pòtoprens sa yo, nou sispann, sispann kite, sispann anmègde mouda mari m. Mè wi, manman pèlen, manman vèmin, nou pa ka jwenn. Èske se nèg ou pa ka jwenn? Tout jounen ou la n ap plede rele l, rele l, rele l, rele l. Fout kite m pale, w ap kite m pale wi. Jodi a li se avè m ou jwenn. Ou pa t konnen? Enhen, ou pa t konnen? Mè wi, wi, ou pa t konnen. Ou pa gen sa pou di m, manman pèlen. Al chèche m nèg ou, al chèche mari w. Sa se mari pa m li ye. Al chèche nèg ou. An? Apa e te manman Sonley? Apa se a manman m? Apa se manman m? Sa vle di, tout sa w t ap di yo la a, se manman m? E pa sa tout jounen telefòn ou ap plede sone sone, w ap pral pale deyò m pa janm ka konnen kiyès k ap pran l. M pran apèl la jodi a? Ou wè nan bay jalouzi w sa? Ou wè nan kisa w lage m? Manman m ki pase mizè avè m nan. Ou gen pou wè se yon nesesite l genyen. Ou gen pou wè se yon bagay li bezwen m ijan. Aprè tande mizè manman m fè m, li pase mizè avè m, li fè m moun mwen ye jodi a. Nan fè jalouzi sòt. Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ou p ap janm fè sa w fè ankò. Ou konn sa k fè w fè sa? Se paske yon jou, ou pa t janm panse ke nan fè jalouzi sòt ou sa a, li te ka pwodui sa a. Ou pa menm rann kont ke nan boure men pran telefòn nan, ou al tonbe sou manman m e ou di manman m tout betiz sa yo. A ki kè manman m pral konsidere w kòm bèlfi? Kòman manman m pral respekte w, kòman rès fanmi an pral respekte w lè yo konnen se moun sa w ye? Ou fè m desi. E ou fè m wont. Modèl jalouzi sòt ou an. Se la w te vle rive avè l? Se sa w te vle fè avè l? Ebyen, kontinye fè jalouzi sòt, w ap kontinye pèdi moun ki renmen w. Kot w al la a? Zanmi, apre w fin gade bèl ti videyo sa, m panse kanmenm ou reflechi. Se pa sèl fi a ki konn fè jalouzi sòt sa, men gason an konn fè l tou. Ou wè nan faz sa, konn gen anpil vyolans. Nan wòl, nan sa ou sot gade a, se petèt fi an ki pran apèl la, li joure. Men pafwa tou, se gason an ki konn fè anpil vyolans sou fi a. Se nòmal, tout gason jalou, tout fi jalouz. Men m ap di w yon grenn bagay zanmi, nan fè jalouzi sòt nou anpil fwa, nou pèdi moun ki te byen renmen nou, nou pèdi moun ki te vin nan vi nou pou te konkretize rèv li, pou te konkretize rèv nou avèk nou. Apre w fin gade videyo sa, reflechi byen. Si w te yon gason ki te petèt jalou, si w te yon fi ki te petèt trè jalouz, reflechi avan menm ou aji. Se pa sèl nan telefòn nan ou ka pote boure, sa rete mal. Men pafwa tou, anpil lòt bagay. Ou ka jwenn madanm ou mari w ap pale ak yon moun, ou fè vyolans. E m p ap ba w manti lè sa, w ap pèdi kontwòl sitiyasyon an. E lè w tiye yon moun, e lè w fè vyolans sou yon moun, sa ka rive lwen. Panse, reflechi avan w aji. Olye w al mande padon pou parèt lèd, men prefere ke ou pa janm fè lèd la menm, w ap parèt gran. Un homme, une histoire. Bondye beni w!